Mizajou ou menm ki bezwen fè lisans ou nan Sendomeng, mwen te vle fè yon videyo pli detaye pou m esplike etap yo e avèk kèk ti detay ki ajoute nan kesyon fè lisans ou. Sa yo rele Cambia de licencia de conducir extranjera. Siyifi, premyèman, li pral mande pou te genyen lisans peyi w ki pa ekspire. E dezyèmman, li pral mande pou gon estati legal, estati migratwa, swa se pèmi travay, permiso de negocio, yon viza ki ajou, oubyen rezidans. Donk, li mande pou gon estati legal nan Sendomeng. Twazyèm bagay la, ou prale nan anbasad lan pou al mande yon sètifika ki di ke lisans lan valid. Donk, sa pral mande pou ale ansanm avèk lisans Ayiti an epi paspò w, ki ka pran w 1 a 2 jou pou yo ba ou l. Osito ke w jwenn sètifika a, ou prale sou paj MIREX lan pou w apostiye l, ok? W ap skane li, epi w ap telechaje l sou platfòm nan, w ap ranpli tout etap yo pral kote k di nuevo solicitud, e pou w soumèt li, lè w fin fè ranpli tout etap yo. Aprè sa, aprè yon 24 è jou laborab, wi, oubyen 48 è jou laborab, y ap voye yon imèl pou ou, osito ke yo apwouve l, pou mande pou peye, pou w ka telechaje dokiman an. E m kwè k ap koute w 750 peso. Osito ke w peye l, w ap gen aksè pou w telechaje dokiman an. E aprè sa, ou pral enprime tou lè 2 paj yo, paske yo mande l. E ti detay sa ke m te vle di nou an, ou menm ki gen pèmi travay ki ap fè lisans lan, yo mande lèt de travay. Ou menm ki gen pèmi dafè, yo mande w registro mercantil. Ok? Donk, fò w al yon kopi. Paske y ap kenbe l. E fò w al yon kopi paj, premye paj paspò w, fò w al yon kopi lisans Ayiti an, fòk w al yon kopi e pèmi ke w genyen an, travay oubyen dafè oubyen rezidans, whatever, estati migratwa ou, paske y ap kenbe kopi yo. Ok? E moun ki te bezwen konnen èske m oblije pran randevou, non, ou ka ale lòt bò a, ou pa bezwen randevou, ou prale dirèk lòt bò a nan entren ki nan Avenida Tiradentes. Ou prale la, epi w ap jis di men sa w pral fè, epi y ap gide w. Y ap voye yon pati jiridik, w ap di sa w bezwen, swa di yo lisans. Moun sa yo, yo panse tout moun ki vin anndan se menm bagay la yo vin fè. Donk fòk ou asire w ke w di men kisa w pral fè anndan, ok? Epi y ap voye w nan pati jiridik lan, epi y ap verifye dokiman yo, osito ke yo verifye dokiman yo, e y ap voye w al fè foto, epi osito w fin fè foto, y ap voye w al pran kat lan. Donk konbyen tan pwosès sa ka dire? Li ka dire ant 1 è a 2 zè de tan. Paske seksyon sa, pa gen anpil moun, sa pral depann de lè w ale, sa pral depann si w ale bonè oubyen w ale yon ti jan ta, men nòmalman li pran 1 è a 2 zè. Donk ou ka jwenn, w ap jwenn kat la menm jou a, sof ke papye anbasad lan ka pran 1 a 2 jou, MIREX lan tou ka pran 1 a 2 jou. Donk nan yon semèn ou sipoze ka genyen kat lisans ou an, pa menm yon semèn menm. Sa pral depann e si toutfwa ke anbasad lan ba ou l rapid, e pou MIREX li pran 1 a 2 jou, ok? Donk se sa m te vle pataje avè nou, ou menm ki te bezwen fè lisans ou nan Sendomeng, m esplike nou etap yo. Oh, yon bagay enpòtan tou, fò w peye impuesto an, 1900 peso, ok? E m bliye mansyone sa. E lè w rantre, paske pou w ale kote pou, nan pati jiridik lan, fòk ou peye impuesto an, 1900 peso. Epi apre sa, m kwè devan, y ap ba w comprobante an, epi ou pral avè l. Donk, osito ke w ranpli tout etap yo, ou jwenn kat ou menm jou a, epi ou kwè, m kwè pou 4 an li ye. Donk, m espere videyo sa ap itil nou, guys.